Donk, kòman w te viv sa? Èske w ka eksplike nou istwa sa, an kèlke sòt, pou nouvèl jenerasyon sa, e anplis jenerasyon pase a, ki la jiska prezan, e m panse k ap viv ou. Donk, èske w ka eksplike sa pou nou, kòman, kisa k te pouse w al nan bagay konsa? Pou jèn yo k pa t la oubyen k potko gen laj pou konprann politik e sa k t ap jwe ann Ayiti, m ap di nou, m ap raple tout moun ke an 1991, 92, m te tèlman renmen Aristide, m kite kote m te nan inivèsite Meksiko pou m al nan manifestasyon pou li e jis Miami. Sa vle di m pa t gen pwoblèm ditou avèk Jean Bertrand Aristide ni avèk lide ke l t ap defann yo, jistis sosyal e bagay sa yo, m te kwè nan sa, nan lide yo. E m menm al nan manifestasyon pou li ke Jesse Jackson te òganize, m kwè Little Haiti, yon bagay konsa, e pou m sipòte retou l nan peyi a. Men Aristide ki t ale ak Aristide ki tounen an se 2 Aristide diferan. Dayè, jan l tounen an, mwen menm kòm Ayisyen k renmen peyi m, m p ap janm kab aksepte l. Ou pa ka yon prezidan, tout, ou an egzil, men tout kòb peyi a nan men w. Kòb Teleco, tout sa k t ap rapòte lajan, se Aristide ki te gen kontwòl li pandan l an egzil. Donk, Aristide te kab fè yon fòs de, yon rezistans. Li te kab ame yon seri de jèn gason ki te kwè nan li, jèn fanm ki kwè nan li. E menm nan lame Dayiti, gen yon pakèt nèg ki kwè nan li. Li te kab ame l, fòme yo, fè n batay pou l tounen. Men pou l tounen mèt peyi l. Men malerezman, li prefere al siyen akò de Pari, kote l oblije vann Ayiti pou l tounen, avèk Bill Clinton e fransè yo. E lè l tounen, li oblije kraze e demantle enstitisyon, sèl enstitisyon ki t ap bay sekirite nan peyi a, ki se lame Dayiti. Ò, konstitisyon peyi a di w pa gen dwa fè sa. Ann Ajantin, m konnen yo te bay prezidan Aristide yon koudeta. Mwen menm tou, m te konn kritike nèg ki te bay prezidan Aristide koudeta yo. Men ann Ajantin, sa te pase tou. Jenero te bay koudeta. O Chili, Pinochet te bay koudeta, li menm asasinen prezidan Allende. Men a oken moman, prezidan ki ranplase l, ki vini apre yo a, pa demantle enstitisyon ki rele lame Dayiti. Oubyen, eskize m, enstitisyon lame a. Yo modènize l, yo refòme l, e yo fè l vin tounen yon lame o sèvis devlòpman, o sèvis de la nasyon. Malerezman, prezidan Aristide pa t konprann sa, li pito demantle sèl grenn enstitisyon ki t ap bay sekirite, e l fòme yon seri de nèg pandan 2 mwa nan Guantanamo, e yo retounen la isit ak yon bout baton, e prezidan an prezante pèp la, men sèl estrikti sekirite peyi a, yo te konn rele yo Ti Grigri. Se konsa prezidan demantle n epi l fè peyi nan rantre nan peyi a 23 mil Marines ameriken. 23 mil Marines ameriken blan rantre nan peyi a ak bòt yo, vin met pye sou Ayiti. Èske nan bon sans prezidan Aristide, li panse li kab siyen akò de Paris, kote l fè kado tout bagay nou, pou li dakò pou l kraze pwodiksyon nasyonal nou, li dakò pou l desann taks sou tout bagay, li dakò ouvè dwàn nou, kraze agrikiltè nou, epi fè 23 mil militè ameriken rantre. Èske l panse nan tèt li ke l te kab gen kontwòl peyi sa ankò? E desizyon sa, se sa n ap viv jiska jodi a la. Sa k pa t janm kab fèt, menm sou Henri Namphy, pou timoun ki jèn yo, ki te vin aprè Duvalier. Yo pa t janm kab fè ajisteman estriktirèl ke blan an t ap reklame a, ke Chicago Boys ki te rantre ann Ayiti yo t ap eseye fè pase a. Yo pa t janm kab fè l. Men prezidan Aristide aksepte, lè l siyen Akò de Pari, pou l kraze tout sa n genyen, tout sa k te kab ban n lajan, tout sa k te kab fè n rantre lajan, pou nou pa t rete ak blan an jan n rete avè l la, pou n te toujou kenbe souverènte ekonomik nou. Li kraze ENAOL, li kraze ASCO, li kraze Teleco, li kraze minotri, li kraze simantri, tout sa k t ap bay peyi a lajan, li kraze pwodiksyon nasyonal nou. Avan nou te konn fè prèske 80, 90 pousan diri ke nou konsome an Ayiti. Jiska prezan lè w ap pale de Aristide. M ap pale de, pou m rive pou m montre w kisa m plis regrèt. Ok. Nan kesyon w poze m nan. Tout sa yo fin fèt nan yon peyi, dènye ti bagay ki te rete kòm ti kòb peyizan an te genyen, yo pran l yo fè n mete l nan kowoperativ. E aprè yo vòlè tout kowoperativ la, lè se prezidan li menm ki te ankouraje tout pèp la met kòb nan kowoperativ. Imilyasyon toupatou. Manifeste nan lòt peyi a, peyi a bloke, eleksyon fèt an 2000, prezidan Aristide retounen prezidan, 3 pousan e popilasyon an patisipe nan eleksyon an. Kominote entènasyonal la bòykote l, opozisyon bòykote l, etidyan bòykote l, tout moun bòykote l. Jenès la bòykote l. Antretan mwen menm mwen oblije al an egzil paske gon on chimè ki te pwòch a prezidan Aristide ki te met kawotchou nan tèt on komisè de polis ak 2 sekirite l. Lè m pwoteste, bagay la vin pase mal, m oblije kouri. Se klas politik ayisyèn nan, prèske nan totalite l, se elit ekonomik ayisyèn nan, nan gwoup 184, Elit entèlektyèl Ayiti a, jenès, jèn inivèsitè yo, nan feu, nan Grafne, mouvman dwa de lòm, se yo k vin kote m Sendomeng pandan m t ann egzil. Pou yo di m kòmandan, kòm ou alafwa militè, ou te manm, ou te lyetnan Fòs Zame Dayiti e komisè de polis, se ou k pou ede n, nou pa kab. Aprè tout tan n ap fè, aprè le cri de Vertières yo te fè an 2002, anyen pa kab mache. Chak dimanch yo nan lari. Yo vin lakay mwen. E lè m di yo, e tout sòwòt nan politik yo la wi. E m toujou di l, e m pa pè paske yo menm tou yo ta sipoze fyè ke yo te ede peyi yo. Yo vin mande m vin ba yo kout men. Nou fè plizyè reyinyon. Nou fè yon plan pou n retire Ayiti nan sa l ye a. Paske plan an se pa t met Aristide atè sèlman. Plan an se voye prezidan Aristide ale epi pou nou pran kontwòl peyi nou, pou Ayiti retounen mèt tèt li. E fè yon lame Dayiti, yon lame nan peyi a ki kab fè peyi a jwi de sekirite e stabilite, pou touris ka rantre, pou envestisman kab fèt, pou kreye richès e pou jèn nou yo pa ta oblije ap pran imilyasyon jodi a toupatou. Malerezman, se te yon jwèt de koken, men mwen menm mwen te twò jèn nan epòk la, m te yon ase jèn kòmandan, e m te kwè nan lonè, m te kwè nan pawòl done, e nèg yo jwe m. Nèg yo jwe m, lè m rantre, Aristide ale, premye mas, nou fè yon gwo rankont nan El Rancho, kote tout mafya sa yo te la, ki te vin kote m Sendomeng yo, yo jwenn yon apèl de anbasad amerikèn, yo tout leve, y al siyen yon akò tripatit, y al siyen yo met Gérard Latortue premye minis, ki lage peyi a nan tout dezòd ke n rive jodi a, paske nèg yo retounen fè menm sa n t ap repwoche a, yo fè blan an kado Ayiti pi rèd, e yo mande pou tèt yo egzonerasyon sou tout sa y ap enpòte pandan 3 zan. Donk se sa k fè m di w m te vle eksplike w sa. Sa m pi regrèt nan tout sa k pase nan 20, 30 dènyè ane yo, si m te kab refè m t ap fè l otreman, se ke lè nèg yo jwenn apèl anbasad amerikèn nan, yo leve pou yo ale a, mwen regrèt m pa t fè fiziye tout. Paske m te gen fòs pou m te fè sa, m te gen moun avè m pou m te fè sa, men m pa t panse ke nèg yo te kab lage peyi a nan twou ke yo lage l la. Men yo toujou fè l. M te mal konprann listwa, m pa t li listwa ase, paske yo fè l aprè endepandans nou, lè yo asasinen Jean Jacques Dessalines, yo fè l an 1986, lè yo repran mouvman popilè a, mouvman jèn yo, yo fè l an 2004 ankò, e dènyèman w wè yo sot fè l ak Ariel Henry. Si nan epòk sa a m te plis konprann listwa, m te plis konn li istwa peyi Dayiti a, m ba w garanti, nèg sa yo, yo pa t ap fè Ayiti tout tò ke yo fè l depi 2004 jiska. N ap gen pou nou rive, n ap gen pou nou rive sou Ariel Henry ki son.